Sa k gen menm? A pa nou baz. Kòman nou poze nan baz la konsa? A nou trankil nou, n ap tann kè cho. Kè cho pa pale non men, sa k pase? Sa kapab tout bon wi men. Sa fè viv kolonn. Ou tande viv la, fè viv. Serye wi men, shit! M renmen w men. Yo m renmen misye, yo! Yo, Sitye m. Ban m di w bagay mesye, m ap di nou sa, sensèman. Wè le jou m ta konnen gon nèg ki kouche madanm mwen sou kabann lakay mwen, m ap to, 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 to. Kè cho poukisa? Madanm nan, yo. Sa w fè la? Se yon bèl pawòl ou di. Non men, men ann konprann mesye. Si m di yon bagay la yon baz, Si te m ap poze m kesyon ou menm ou fè siy Ok, banm Sa sa vle di de signe lakwa? Esplike m menn. Ou sonje avan yè m t ap mande pou ou. M pa t ka jwenn ou, m rele w nan telefòn m pa t ka jwenn ou. Yo, m rive lakay ou a kolonn. M pote yon bagay pou ou. Epi pandan m ap antre a baz, yo, m wè madanm ou k fon ti akoupi baz. A m p ap ba w manti, m pouse l yon bak chat, bagay bon nèt! Manzè tèlman remèsye m, shit! Bagay serye men. Pa jwèt non men. Yo. M pa konprann sa w di. Ah sa w gen la men. Sa k bak chat la? Ah men chita men, ou annik tande m di w yon bagay men. E pote m te di m te pote yon bagay pou ou wi men. Ah monchè men, ah sa w gen la men. Chita m ka eksplike w. E patnè pa m ou ye. E pa two bon. Men chita monchè m ka eksplike w. Ah. Ok patnè, pa gen pwoblèm. Men m pa konn yon bagay mesye. Nèg la di m bak chat. Sa k bak chat la? Ou bay madanm mwen yon bak chat. Esplike m men. Ou konn tande bak sirèt, bagay sa yo, bak sirèt lan se yon bak kote yo fè pou yo mete sirèt, bonbon, ou konn sa m di w, pou moun yo vann, ou konprann si Jim? Pou moun yo vann bagay sa, men bak chat la, se yon ti bak ki fèt. Sa vle di lè w gen chat lakay ou, ou konn sa m di w, ou pakèt kaka kleren menn nan zòn nan, so ou fè l, ou pote l pou yon moun so, pou l met ti chat la anndan l. Epi m pa jwenn misye, epi m di madanm misye men bak chat la. M bay bak chat la men. Wi men, pou l ka met ti chat, ou pa konn ti chat blan, nwa e blan lan men. Ah monchè, ti you. Mesye eskize m tande mesye, patnè m eskize m zanmi. Se genlè te pran pou yon lòt bagay li menm. Ou pran pou yon lòt bagay menn, bak chat. Ou paske w nonmen non madanm mwen. Eskize m tande patnè. Non monchè, enben madanm ou ki te la menn, bay madanm ou bak chat la. Sa yo ba madanm mwen? Wi menn. Monchè m kontan papa. Madanm ou tèlman kontan menn. Ah monchè. Lè w rive. Yo Milò. Wè. Ti you m ale papa. Lè w rive menn n ap eksplike w. Yo Milò. Wi menn. E n ap montre w li tou wi. Wi. On bèl bak chat. Ah bagay serye, bagay swa. Kontinye bay madanm ou bak chat. Ah monchè menn. Yo, wè pou m di w m sable bak chat la. Milò n ap toujou zanmi. Ah n ap zanmi tande papa.